gentan kriye. Sispann nan WhatsApp, Facebook. Bay WhatsApp lè pou li a. Bay Jezi lè pou li a. La konsekrasyon, la konsekrasyon pou rankontre. Leve men w anlè. Alelouya. Bienvenue, Saint-Esprit. Alelouya. Alelouya. Bienvenue, Esprit. Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir. Sa toujou depan de lè w ap asiste videyo sa. Pou nou menm ki konn ap chache konnen kiyès frè Josué Pierre ye, ebyen nou envite w tande egzakteman frè Josué Pierre ki pral eksplike w kiyès li ye nan yon entèvyou li akòde avèk yon stasyon radyo. Apati de entèvyou sa, medam e mesye, mwen kwè ke nou pap bezwen tande nan bouch moun ankò k ap di nou kiyès ki frè Josué Pierre, men se frè Josué Pierre egzakteman ki pral di nou kiyès li ye. Lòt bagay, frè Josué Pierre priye nou an gras, sitou pou nou menm k ap fè konparezon antre li menm avèk lòt moun ke ap evolye nan sektè evanjelik lan, Frè Josué Pierre priye nou an gras tanpri souple pa konpare li avèk moun sa yo li estime ki pi gran pase yo nan levanjil, ki pi gran pase yo nan laj, li pa vin poul konpare tèt li avèk pyès moun, men lap fè yon travay ke Bondye relel poul fè. Medam e mesye, nou envitew tande frè Josué Pierre ki tap bay yon entèvyou avèk yon stasyon radyo, kote ou pral konnen egzakteman kiyès ki frè Josué Pierre. Nou gen frè Josué avèk nou aswè a ki pral pale nou de li menm, de fòmasyon li, de ministè li. Frè Josué, bonsoir, nou kontan pou n genyen w avèk nou nan emisyon Ekspoze Talan w. Bonsoir frè Blaise, e nou salye chak moun, chak oditris, oditè k ap swiv radyo Konspirasyon FM. Radio Boston. Nou salye chak moun e chak entènot yo a la glwa de Dye. Alò, non pa nou se Frè Josué Pierre. Josué se prenon an, Pierre se non an. Alò, siyati nou se Pierre, e non, prenon nou se Josué. Alò, Josué Pierre kiyès li ye? Li se yon Gonayiv natif natal. Josué depi nan 3 zan daj, paran li te mete li nan lekòl nouvèl de Gonayiv. Aprè kwa, nou te pase yon tan nan lekòl Seguier de Gonayiv. E aprè lekòl Seguier, nou te fè 7 an nan kolèj Imakile Konsepsyon. Se la ke nou tèmine etid klasik nou. Aprè kwa, nou te antre nan siyans administrativ, kote nou pase anviwon 5 an n ap etidye administrasyon. Bondye te ban nou opòtinite sa pou nou te kapab antre nan Sant denstriksyon espirityèl e evanjelik o Gonayiv. E gen anpil moun ki konn tande pale de SEE. Alò, se la Bondye te pèmèt ke nou pase, pou nou te kapab pran de fòmasyon espirityèl e evanjelik. E aktyèlman, kote m ap pale a, mwen se etidyan nan Seminè Teyolojik de Legliz de Dye an Ayiti. Alò, byen antandi, gen anpil moun, lè yo wè mwen, e sitou nan aspè fizik la, yo wè se ti moun petèt ki nan 12 an, 13 an, eksetera. Men, se fizik la ki parèt sanble avèk yon timoun, men nou se yon moun ki tèmine etid nou, nou etidye administrasyon, nou se etidyan an teyoloji. Ou di m ke ou fè administrasyon epi ou fè teyoloji. Èske sa vle di ke kounye a w ap travay kòm yon jesyonè e oubyen ou poko travay, ou poko chwazi travay oubyen ou poko jwenn travay, men e paralèlman w al fè yon lòt etid, w ap etidye teyoloji kounye a. E di nou, ban nou yon ti detay e plis sou sa, frè Josué. Bon, e aktyèlman nou, bon, nou kapab di n ap travay a Bondye, nou p ap travay selon sa nou te aprann, sa vle di sou administrasyon ke nou te aprann, menm si ke te gen yon travay ke nou te kapab jwenn, men nou te remake ke li t ap pran twòp tan nou. Alò, se sa k fè nou pa travay selon sa m te aprann, men m kapab di ke m ap travay avèk Bondye, m ap travay avèk Bondye, e se sa m kapab di. Di nou byen, èske ou gon apèl dirèk ke ou resevwa de Bondye ki di ou ke se teyoloji ke ou dwe etidye? Ok, mèsi. Mwen sonje depi ane 2012, ane 2012, se ane kote ke mwen te kòmanse ministè mwen. Sa vle di, de 2012 a jounen jodi a, 2022, sa va 10 an de ministè kote m ap preche. Alò, la predikasyon, se yon apèl ke li ye. Paske si w ap gade de fizik la, bon, m te ka youn nan moun ki te ki t ap reziste a Bondye fas avèk tout sa yo ki vin anfas nou. Sitou, gen de moun lè yo wè nou, bon, petèt yo pa konn sou nou, donk tout sa yo te ka fè nou pa rantre nan apèl li, men gras a Dye, Bondye te pèmèt ke nou te tande yon ansèyman sou la destinée, e se ansèyman sa ki pral montre nou ke Bondye li te planifye yon plan pou lavi nou dèzavan la fondasyon di mond. E se sa ki fè ke ansèyman sa, se li kanalize lavi nou, e se li menm ki pèmèt ke m kapab di lemond antye kapab rekonèt kiyès mwen ye. Paske dizon mwen, si m t ap gade de otè mwen, m pa t ap janm antre dan la predikasyon. Donk la predikasyon, sa m ap fè la, se pa yon volonte de mwen menm, ok? Se pa yon bagay ke m te chwazi, se pa yon bagay tou, gen de moun ki di ke papa m te pastè, non, papa m pa t pastè, men mwen tou pa t okipe gran wòl nan legliz, men m kapab di pito se la gras de Dieu, se Bondye ki fè apèl a moun li vle, ok, ki fè apèl a moun li vle. Mwen sonje nan mwa janvye 2012, alò te gen yon pastè ki te, m te kab di ki se fanmi mwen, epi ki te vizite nou nan yon dat ki te 2 janvye 2012, m pa janm bliye sa. E lè sa mwen te fèk sot konpoze nan fakilte de medsin a Pòtoprens. E mwen sot konpoze nan dimanch e mwen retounen Gonayiv nan lendi. Alò nan lendi pandan m al wè kouzin mwen, ok, epi pastè a di mwen, ou wè ou menm, ou se yon moun, ou pa bon moun. E lè l di m sa, vrèman, sa te vrèman choke mwen paske fin nan yon konkou, sot nan konkou nan dimanch, nan lendi, lè gen moun ki di ou pa bon, epi lè l ap mete m chita, l ap eksplike mwen bagay sa yo, m di ke Bondye gen apèl, Bondye fè sou vi m, Bondye gen sou vi m. Alò, sa, 2012, m kapab di, aprè yon dezan aprè, m pa raple mwen ane a, ke pandan mwen al priye, epi Dye ta pral voye mwen nan sant denstriksyon espirityèl evanjelik. Donk, mwen kòmanse preche 2012. Kòmanse preche 2012, se pa yon bagay ki soti de mwen menm, men se yon bagay ke, se yon apèl ke Bondye fè nou. E an verite, si mwen pa t gen konviksyon de apèl Bondye sou vi m, gen plizyè bagay ke, sa vle di m pa t ap gentan rive nan nivo sa. M t ap gentan abandone, m t ap gentan bay vag. Donk, jiska prezan, kote m ap pale avèk ou la, a chak oditè, a chak oditris, entènot yo k ap swiv emisyon sa a. Donk, se apèl Bondye ki kenbe frè Jozye, ki fè ke lemonn antye petèt ka rive de mwen menm. Donk, se lapèl de Dye. Se yon vokasyon, se yon vokasyon. E mwen menm m pa kanpe pou m di Bondye rele m. Men m panse ke tout moun Bondye rele yo, lè yo swiv liy mwen, y ap gentan konnen si Bondye rele m, si Bondye pa rele m. Paske se pa sèl la ki di ke, li di ke se pa sèl la ki vin pale, men tout moun ki goute sèl la, yo gentan wè si se sèl li ye oubyen se yon lòt bagay. E frè Josué. Donk, m poko fin reponn a kesyon an. Donk, teyoloji a mentnan. Teyoloji a, se ane pase ke m antre ladan. Donk, se nan seminè teyolojik de Legliz de Dye an Ayiti. Alò, antre mwen nan teyoloji, kòman sa te fèt? Kòman sa te fèt? Se yon manman mwen, m kapab di l konsa, paske m konsidere l kòm etan manman. Donk, epi li te envite mwen nan yon legliz. E pou moun ki konnen Gonayiv, se Se legliz Nouvelle Église de Dieu, Nouvelle Église de Dieu Dèbinanwi. Alò, se pandan ke mwen jwenn envitasyon pou m al preche nan legliz sa, epi bishop Phineus Bernier, alò, li te lè chita avèk mwen, li di m ke Bondye motive l pou l voye m nan teyoloji, paske li di yon moun tankou m, bon, m te kapab di ke li te gentan gen vizyon de wout ke Bondye ap fè avèk mwen, epi li di yon moun tankou m, fò mwen rantre nan teyoloji, e m kapab di ke li ban mwen anpil sipò, m te ka di sa, jis pou m antre nan teyoloji. Donk, se sa ki se sa ki fè mwen nan teyoloji. Se pa mwen ki kreye tèt mwen, men se Bondye ki planifye sa, deja avant la fondation du monde, e te jwenn yon pastè Frédric ki te kapab de itilize l kòm yon enstriman pou m abouti avèk kote m ye jodi a. Donk, w ap etidye la pou konbyen tan cycle d'études sa ye, frè Josué, konbyen tan ou genyen deja? Ou di ou gen anviwon 2 zan, si m sonje. E konbyen tan w ap... Wi, lane pase, depi ane pase. E kounye a, konbyen tan ki rete w pou w fini nan teyoloji? Bon, ou konnen sik detid sa a, li se 4 an. Li se 4 an. E asireman, aprè 4 an, nou ta sipoze boukle avèk etid sa a. Èske ou genyen deja yon vizyon klè de kisa ou pral fè aprè ke w fin etidye? Èske ou panse ke lè sa ou pral fonde yon legliz oubyen ou pral dirije yon legliz oubyen w ap kontinye kolabore nan legliz kote w ap mache a? Ou gen yon vizyon, yon vizyon klè aprè etid lan? Ok. E, bon, mwen vle di sa tout moun, frè Josué p ap janm pastè, paske Bondye pa rele m kòm pastè. E ke, men mwen rèv, e m pa gen dwa pastè paske m pa gen apèl sa sou vi m, men Bondye, selon sa l di mwen, selon apèl Bondye gen sou vi m, Bondye rele m kòm etan yon ansenyan, yon doktè, m te kapab di. Lè m di doktè, gen de moun ki konfonn, li di èske se doktora m fè nan yon domèn kèlkonk, èske se yon medsen, m pa ni medsen, m pa ni fè doktora, men Bondye rele m kòm etan yon doktè. E si w gade nan Efezyen 4 vèsè 11, Efezyen 4 vèsè 11, w ap wè l pale de senk don ministeryèl. Senk don ministeryèl, apot, pwofèt, evanjelis, pastè, doktè. Donk se, donk mwen gen yon don ministeryèl e don pa m nan se doktè. Se yon ansenyan, se donk se yon sèl moun ke Bondye mete legliz la pou l ansenye legliz la. Donk, se. Mwen panse ke se sa m ap toujou ye, m pa konn si Bondye ap mete yon lòt bagay, men Bondye p ap janm mete djòb pastè. Donk, se menm jan tèks lan di, nan tèks lan di, il a appelé les uns comme apôtres, les uns comme docteurs, les autres comme, comme évangélistes, les autres comme pasteurs, docteurs. Ebyen, frè Josué, kounye a, an nou tounen, gon diskisyon ke moun yo ap fè sou kesyon de laj frè Josué. Èske sa gon pwoblèm pou di moun yo ki lè frè Josué fèt? Bon, sou kesyon sa, sou kesyon sa, mwen santi sa vrèman, bon, m pa di sa ban pwoblèm, men sitou avèk moun ki gen YouTube yo, moun ki gen chèn YouTube yo. Moun sa yo, se pa de koze yo pa di, san ke yo pa menm, m pa menm konnen moun. Epi gen yon moun m ta mete li afiche yon ak de nesans, li di mwen ak de nesans mwen gen. Donk sa vrèman, sa vrèman boulvèse mwen, paske gen anpil moun, sitou moun ki gen chèn YouTube yo, yo pwofite de okazyon sa kote Bondye fè gras, pou yo pran foto mwen, bon, se pa sèlman moun k ap pale de laj mwen, m wè menm gen moun ki kreye chanèl YouTube pou y ap mande sou non m, sou foto mwen, e yo di moun ki devan yo di sèvitè a, men ki nimewo mon cash, donk, pandan m jwenn okazyon an, m ap tou pwofite di ke mwen pa genyen nimewo mon cash pou m bay sou whatever chanèl, sou whatever radyo, m pa gen pyès nimewo mon cash. Donk, whatever moun ki, m pa konnen, k ap fè yon, li gen jan l konn di sa wi, se pa yon, m bliye ekspresyon an wi. Sa vle di se yon moun k ap mobilize moun pou fè. Y ap fè fundraising pou ou, yo di y ap fè fundraising. Vwala, vwala, vwala. Donk mwen menm m pa konnen pyès moun, e m pa gen pyès moun ke mwen rekonèt an swa pou m di bon, tèl bagay sa vle di gen anpil moun ki nan chèn YouTube, e gen k ap voye moute, mwen swiv yo, mwen wè yo. Genyen mwen kòmanse wè, m oblije pou pa fin wè li paske gen anpil k ap pale, yo pa menm konn sa y ap di a menm, yo pa menm si de sa y ap di a. Men piske yo wè ke Bondye li ban mwen yon sèten popilarite, kite m di sa konsa, e yo pwofite de ni non mwen, imajine w, y ap mete non m sou pwofil, non m sou sesi, non m sou sela. Ke mwen pa konnen, yon sèl rezon pou yo fè sa, se pou yo kapab gen anpil views, se pou anpil moun ka wè yo, paske yo konnen ke depi se non yo met devan, donk y ap gen anpil moun k ap wè yo. An un mot, bon, pou laj mwen, ou konnen mwen menm mwen pa fonksyone de manière solitaire. Sa vle di mwen gen yon bon ekip ke Bondye mete otou de mwen. Alò, youn nan bagay ke yo entèdi m pou m di, malerezman, yo pa vle ke mwen bay laj mwen. Sa vrèman fè m dezole. Bon, m espere ke pwochèn, yon lè konsa. Ok, donk, se sa m ka di. Ok, e pa gen pwoblèm e sou sa, men èske m ka mande w kijan w ap viv kounye a? Èske ou ap viv avèk paran w? Èske si e m konprann ke ou kontinye ap etidye, men si ou gentan fè 5 an e detid inivèsitè, e aprè etid klasik ou fè 5 an etid inivèsitè, e sa vle di ke ou son moun ki nan laj pou w ta kapab genyen yon fwaye, estati matrimonyal frè Josué? Ok. Bon, jiska prezan, pandan m ap pale la, m se selibatè. Donk, m ap viv avèk, jiska prezan, m ap viv avèk manman mwen, papa mwen, se yo la jiska prezan. Donk, se ansanm avèk yo ke mwen ap viv isi Gonayiv. E, men, frè Josué, pandan ke y ap pa, anpil moun ap pale de ou konsa, ou pa wè kèk sè nan legliz la k ap on ti jan, kòmsi k ap on ti jan apiye sou frè Josué, kòmsi k ap kole. Ah! Ah, ou pa ti kesyon non. Wè kesyon sa difisil? Non, mwen te konn mwen. Bon, konnen, bon, m pa Bondye, m pa konn kè lòm. M pa konnen sa k nan tèt lòm tou. Donk, se sa k fè m pa ka di w kisa m konprann de sa, kisa m pa konprann de sa. Bon, petèt pa gen, petèt ki te pa gen ide a, bon, m pa konnen, se Bondye konnen. Ki kongregasyon menm ke ou pèsevere, frè Josué? Ya, bon, kote mwen batize, kote ke mwen kòmanse ministè mwen, se legliz de Dieu de la Nouvelle Jérusalem. Ok? Legliz de Dieu de la Nouvelle Jérusalem, yon legliz ki Gonayiv, nan riyèl Nazarèt. Donk se la ke mwen, m kapab di Bondye pèmèt ke semans sa te ka grandi. Gen plizyè kote mwen sot la, mwen pase nan sid, nan sid osi. Donk, m panse ke tout kote sa yo, yo gen bagay pou yo di nou, di nou. Men kote nan tèren, kote m benyen, kote m pran nesans, se legliz de Dieu de la Nouvelle Jérusalem, Bò Gonayiv. Ebyen, frè Josué, nou te kontan ke ou te akòde nou ti tan sa a. Èske ou genyen yon mesaj byen espesyal ke ou ta renmen lanse a oditè emisyon sa a ki ap koute ou, swa o Kap Ayisyen, swa isit a Boston, ou moun ki ap koute sou entènèt, kèlkeswa kote nan mond lan, èske ou santi ke nan moman sa a, nan okazyon sa a, ou genyen yon mesaj espesyal ke ou vle lanse a oditè ki ap swiv ou la yo? Ok. E rapidman, e mwen, premyèman, mwen remèsye Bondye ki ban mwen le souf de vi ki fè ke mwen kapab la, e nan sware sa pou mwen patisipe nan emisyon sa, ke ou menm Frè Blaise, e ki te ban mwen envitasyon an, e radyo, e Transformation FM, ok, sa pa isi, epi radyo Télé Boston, e Etazini. Alò, mwen remèsye Bondye ki te ban m opòtinite sa pou m te kapab ansanm avèk nou. Epi sa m ap di ankò kòm mesaj, ke m ap kite mesaj avèk chak moun k ap tande emisyon sa. Mesaj m ap di se ke, mwen vle di pou tout moun, pou yo mete, m te kapab di tèt yo an plas, pou yo pa okipe moun ap twouble yo, sitou moun k ap mete kreye fo chanèl sou non m, k ap mande sou non m yo, ok. Se rezon sa tou, m ap pwofite pou m di Frè Blaise ke nou te kreye yon paj, yon paj Facebook, epi nou te gen, nou gen tou yon chèn YouTube. E poukisa nou fè sa? Se pou nou evite de moun pwofite de non nou, pwofite de ministè nou, e pou yo mande sou non nou. Sa te vrèman, vrèman deranje mwen. E m te pale avèk moun nan ki te fè sa tou. Bon, m espere ke l te retire non mwen. Donk, nenpòt moun ki ta renmen swiv mwen, pa egzanp, ki ta renmen konekte, ki ta swete konekte avèk mwen, yo ka toujou ale sou YouTube, oubyen Facebook, Instagram, tout sa, yo ka tape Doktè Josué Pierre, DR pwen Josué Pierre. Donk, se chanèl sa ke mwen menm mwen te met kòm ofisyèl. Donk, gen de twa videyo ke nou mete an atandan. Sa m ap di, ok, sa m ap di pou fini, mesaj sa trè enpòtan. M ap pwofite pou m pran radyo Transformation, radyo Télé Boston, pou m fè mesaj la pase. Mwen vle di a tout youtubè, moun ki gen chèn YouTube, moun ki gen paj Facebook, pou yo sispann, pou yo sispann konpare m avèk des hommes de Dieu. Paske mwen wè yo fè sa anpil, yo pran foto mwen, pou y al mete anfas de pastè ke mwen konsidere kòm etan de ewo de la fwa. Paske gen de moun ki konn Bondye anvan mwen, ki devanse, ki devanse mwen, e de moun ki, ke m pa ka rive devan yo. E mwen pwofite okazyon an pou yo pran mesaj mwen ke m preche avèk yon asanble. E bon, pa lagras de Dye, Bondye te pèmèt ke moun ti medya yo pwopaje mesaj la. Men, mwen pa t gen entansyon nan tou le 6 jou m preche nan semèn nan Semèn 19 an de Gonayiv. M pa t gen nan tèt mwen yon pastè pou m te kontrekare, pou m te anfas li. M ap mande silvouplè a chak moun ki gen chèn YouTube k ap pwofite de non mwen, pou yo pran non m, pou yo mete foto m anfas de pastè ki pi gran pase mwen nan Bondye, ki pi gran pase mwen nan laj, tout sa, tout sa. Men, m ap mande nou silvouplè pou nou evite fè sa, paske ce sont des hommes de Dieu ke mwen vrèman respekte e m pa vle pou yo pran foto mwen pou yo kapab, m pa konnen si yon moun gen pwoblèm avèk yon pastè, ke l jere sa pèsonèlman avèk pastè a. Men si m pral pran foto m, si m pral pran ministè mwen, m fèk ap parèt, m pa vle pou yo konpare m, kontrekare mwen menm avèk des pasteurs, des hommes de Dieu ke m konnen ke Bondye ap fè gras nan jenerasyon sa. Donk se mesaj sa m t ap fè pase, esperan ke mesaj la ap rive bay majorite moun ke posib. Bondye beni w frè Blaise, mèsi dèske w te ban m opòtinite sa pou m te pale avèk pèp Bondye a e tout moun k ap tande radyo a. Bondye beni nou, mwen salye nou a la gloire de Dieu e m swete chak moun pase yon bòn jounen oubyen yon bòn nwit, sa pral depann de lè y ap tande emisyon sa. Bondye beni. Mèsi frè Josué. Reprann pou nou frè Josué adrès chanèl ou a. Ou di ke ou gon chanèl ofisyèl. E kisa, kisa. Wi, mwen gen yon chanèl ofisyèl, sa vle di se mwen menm ki te fè yo fè l pou mwen. Rezon se ke pou m evite moun yo pa konn kisa pou yo fè. Alò, tout moun ki bezwen ale sou chanèl sa, donk l ap tape DR pwen Josué Pierre, Doktè Josué Pierre. Donk se li menm, li sou YouTube, li sou Facebook, e mwen kwè li sou Instagram, e li tou li sou TikTok. Alò se konsa, Doktè Josué Pierre, DR pwen Josué Pierre officiel. E, men mesaj ke ou genyen ki, ke moun yo te konnen, e frè Josué, se, mwen konnen ke se sou Détente Info ke yo te ye orijinèlman, e ki relasyon ke w genyen avèk platfòm sa a ki te premye mete mesaj ou yo deyò? Détente Info. Ok, ok. Détente Info, nou te kapab di se chanèl sa a ke nou te kapab di ki te sible oubyen ki te kouvri pwogram swasantèn nan premyè legliz Nazarenyen de Gonayiv. Donk tout mesaj, depi nan premye jou swasantèn nan jis rive nan dènye jou a, tout nèt se atravè paj Détente Info ki fè, ki te fè, nou te kapab di, rekonstriksyon an, nou kapab di l konsa. E donk, wi, se paj Détente Info. Donk, chemen m pale a, w ap wè tout mesaj mwen yo nèt, yo gen anprent Détente Info, paske se li menm ki te kouvri swasantèn sa ke premyè legliz Nazarenyen de Gonayiv t ap òganize. Donk, Détente Info, se li menm, tout chanèl ki ap pase videyo mwen jounen jodi a, se par le moyen de Détente Info. Ok? Par le moyen de Détente Info. E, donk, se sa mwen kapab di. Men, mwen kapab di, pou le moman, kounye a la, donk, se, si yon moun ta renmen, ou pa konnen, gen koneksyon ansanm avèk mwen, li ka toujou tape Doktè Josué Pierre sou YouTube, Facebook, epi etsetera, etsetera. Ok, se Doktè Josué Pierre. Détente Info. Ya. Doktè Josué Pierre, se D R point, epi Josué. D R point, epi Josué Pierre. Donk, se pa frè Josué, se pa evanjelis Josué, se pa evanjelis Josué, se pa frè Josué, se pa... Non, non, frè, frè, tande, w ap tande? Non, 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 sa m vle di, n ap pale, m ap jis pale la de sa ki ekri a, de sa pou moun yo tape a. Se pa kòmsi, n ap jis pale de sa moun yo tape a. Tande, wi. Menm si yo pa tape frè Josué, y ap tonbe sou li kanmenm, paske yonn nan, w ap wè tout non moun nan ka mete pou chache m, frè Josué se yonn nan non ke m mete, si moun nan bezwen m, li ka toujou jwenn mwen, ok, li ka tape frè Josué epi l ap jwenn DR point Josué Pierre. Ok. Apre sa, si m pa jwenn sa, konnen se pa mwen. Ban m di w poukisa m vle pran prekosyon sa a, frè Josué, se paske mwen menm, m gon ti abitid tou piti, m pa yon ekspè nan domèn rezo sosyo yo, non, men m gon ti abitid tou piti. Lè ou tape, pa egzanp, lè on moun tape, pa egzanp, frè Josué Pierre, ou gon pakèt lòt chanèl, gon pakèt chanèl ke w pral jwenn. Tout moun sa yo, tout moun sa yo se moun ki pran non mwen, ki pran foto mwen pou yo kapab fè views, pou moun kapab wè yo. Men m pa Donk, mwen si, mwen prèske si, mwen prèske si ke le fèt ke ou gen chanèl Doktè Josué Pierre la, e DR Pierre la, la pral trè difisil pou ke ou jwenn yon lòt moun ki genyen yon chanèl ke l rele, ke l rele Doktè Josué Pierre ankò. Piske gen moun ki gentan fè, m prèske si ke ou ka jwenn yon moun ki gon chanèl ke l rele Frè Josué Pierre. Gen plizyè, gen plizyè, gen plizyè. Donk, donk pou moun yo jwenn ou dirèkteman, fòk yo tape Doktè Josué Pierre, se non, se adrès chanèl YouTube ke w genyen, e se menm non sa a ke w ap itilize tou sou Facebook. Wi, wi, wi. Ebyen, se t on plezi, frè Josué, pou ke nou te kapab genyen w avèk nou. Mwen swete ke Bondye kontinye beni w. Ok, Bondye beni w, frè Blaise, Bondye beni w, Radio Télé Boston, Bondye beni w, Radio Prestation FM, e Papa. Mèsi anpil, babay. Ok.